Bonswa, bonswa mesye dam, mwen pote yon nouvo videyo pou nou kote nou pral gade Doggy Izo Blood nan yon live kote l tap esplike jan Izolan te konn sèvi mal avè l. Ebyen map lèse nou swiv, pa bliye abòne ak chanèl la, baw bilit. Te voye a menn, ki pou fè kay la. Pase wè premye wòch sa li gen anpil valè menn. Pase jounen jodi a la, si w ka Izolan, ou enfliyan konsa lan tout medya, tout lidè ki ap fè yon bagay, yo panse avè w. Sonje ke se nèg Zo Blood tou ki te konn ap goumen, ki pou te moute mach eskalye avè w, pou te ka rive o somè kote w rive a la. Pa pran pòz kòmsi ou se yon bòs epi w kanpe pou nèg ap vin pase lòd. Ou wè Fantom? Ou wè Fantom? M ap fè yon ti antre nan paratèz Fantom avè w. Poutèt kisa m pale Fantom? Ou wè Fantom patnè m? M sonje m gen yon mizik m ta pral fè, mwen menm, Keke Blood Camp, ansanm avèk Fantom. Mesye Jean. Mesye Jean, yon patnè ki te ret Kafou Fèy, se yon nèg ki ban m anpil sipò, se yon nèg ki yon frè misye ye tou, anpil respè pou misye. Si misye anba live la, pase mwen menm, m pa voye je m nan kòmant yo, pase m konnen gen yon pakèt egri la. Yeah, m ap salye Trex Mafia ki anba live la. Ok, Trex Mafia, respè pou ou frè. Sa vle di, m pral tou rive. Bon, pou nou pale de Trex Mafia, m byen kontan misye la, gen anpil pawòl ki pral pale la. Ban m esplike w yon bagay, Fredly. Alepòk, sa k fè m pale de Fantom, m gon mizik m pral fè Fredly, m jis di Fantom, ah, jeneral, m ta renmen kòmsi m gon mizik m ap fè la, mwen menm Keke Blood Camp. M ta renmen w sou mizik sa, e mesye Jean, wi. Misye di kote n ap fè mizik la? M di misye, ah, e kote mix lan n ap fè l, wi, nan Chavann nan. N ap fè l nan studio Red la. Bon, m vin chache w la pou n ale. Fredly, misye gentan al benyen Fredly. Misye met rad sou li. Misye pran yon bèg li met nan do l. Epi lè misye vini pou l deplase, gen de twa nèg tapajè ki vin di, Jeneral ann ale non ba. Misye di, non mesye, poukisa m oblije gen eskòt la? Ou pa wè a kiyès mwen ye la? A frè m wi m ye la, nèg ki leve avè m depi m piti, Doggy. Se yon nèg m anpil respè. Sa fè wè Fantom m ap voye respè pou misye. M ba misye anpil love paske misye se yon nèg ki respekte moun. Menm lè misye frekan, fò w frekan tou pou moun respekte w. E fò w frekan tou pou w respekte moun. Depi w pa frekan tou, ou p ap respekte moun. Paske depi w sousou, ou pa ka respekte moun. Paske w ap santi w enferyè avèk lòt moun. Depi w sousou. Paske ou pral vin sibaltèn, moun ka fè w nenpòt bagay, e ou p ap ka gad moun nan je tou. Lè moun nan di w fout, ou p ap ka di l mèrd. Èske w konprann sa m di w la? Fantom pran lawout avè m, Fredly, n al nan Chavann a pye, nou de al an wout la. M pa janm bliye bagay sa a. N ap mache a pye sot nan Nikola al nan Chavann. Tout moun ap di, Chet! Fantom, misye fò, Fantom! De nèg wo, de jeneral ansanm bagay. M santi m fyè, man. Hein, Fredly? Fredly Izolan konn parèt konsa nan Chavann. Li parèt, li pake machin li, pap. Pandan l wè tout nèg Zo Blood chita devan studio a. Izolan parèt, Izolan tou kenbe yon telefòn nan men l konsa, Fredly, gade. Li parèt konsa, l fò konsa. Se nèg ki pli enpò, se nèg ki, kòm m te ka di sa, ki pi prezève sou latè, se misye, pase misye toujou gen moun l ap chat, li pa gen tan menm pou l ta di baz li, mesye sa k ap fèt? Oubyen mesye nou poze la, kòmsi misye parèt konsa epi l apiye sou machin li epi l ap chat konsa. Kounya w ap gade pou wè. Pa gen bay respè a, pa gen. Kounya w vin ap gade pou wè, pandan diskisyon an t ap fèt, bèl blag ap fèt wi, epi baz tou kraze. Kòman baz kraze? Tout nèg leve grenn pa grenn, travèse lari a, al jwenn misye kote l ye lan machin nan, pou bay misye respè. Zo respè ey man, sa k ap fèt? Yow! Nou tout k ap goumen pou nou fè yon manje, epi jounen jodi a la, pou w kanpe konsa, menm lè pou yo respekte w, fò w gen yon karaktè. Men Fantom li menm, tout nèg tapajè respekte l. Men li se yon nèg ki cool a tout moun tou. Fantom ap bwè gwòg avè w, l ap fè tout bagay avè w. Izolan men, Izolan toujou sou stil, li toujou sou bagay. Kòmsi, gon diferans ant Izolan a Fantom menn. Kòmsi, Izolan mwen menm, pwoblèm mwen menm gen a Izolan mwen menm. Mwen menm sa m ka di nan sa, Izolan si se fistre w fistre de sa Fantom fè 9 me a, se yon life pou fè tou menn. Se pa yon challenge pou w kreye, chache anmède moun ki te gen yon ti konfli avè w depi byen lontan, bagay ki pase, bagay ki gentan pase k antere. Mwen menm, m pa t ap janm vin pale de bagay sa yo jounen jodi a la. Misye konn poukisa l fè l la tou. Misye se yon nèg ki entèlijan tou, m p ap ba w manti. Misye entèlijan anpil tou wi. Misye konn poukisa l fè l la. Misye site non paske l konnen misye youn nan nèg ki gen karaktè k p ap al achte figi l vre. Paske mwen m p ap tann rès boksè nèg. An kòman, lè w di w pap tann rès boksè nèg, sa vle di gen nèg nan Zoblood ki konn ap Men nan ki kote, gen nèg nan Zoblood ki pap janm ka gad Izolan nan je, si Izolan di l fout ki pou di Izolan monchè lan djòl ou menn. M pa nèg sa yo mwen menm. Non men tande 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 se gason nèg la di m fout men. Gen nèg ki pap janm ka di misye sa. Gen nèg ki pap janm ka di misye sa. Ann pran le ka, ann pran le ka de, ann pran le ka de nèg ki jwenn viza, an palan de Dibras. Lè m te nan ti konfli a Izolan, Dibras te nan kont a Izolan tou menn. Izolan, lè nou soti yon mizik ki te di Ama Blood. Izolan monte lakay Dibras lan anlè a, l al frape zam lan tèt Dibras, bat Dibras. I'm live. Dibras, Dibras vin met ajenou lan chavann mande misye padon menn. Se sak fè jounen jodi a la, petisyon fèt, misye genlè enkli non Dibras nan petisyon. Misye genlè te vle mwen menm fòm te imilye tèt mwen devan le pèp, apre ti konfli nou te gen an pandan nou te fè yon reyinyon, nou te fè lapè, cesse close, tout bagay kontini. Misye genlè te vle mwen menm tou fòm te met ajenou menm jan a Dibras, pou m te vin di misye zo eskize m dèske m te pran radyo a. Men m te pran radyo a se pou m byen l te ye. Paske si m pa t pran l tou, gen anpil nèg Zoblood jounen jodi a la le pèp te arive konn vizaj yo nan mizik ki te di m ap jere sa a. Se akoz de mwen menm misye te fè mizik sa a, li te fè videyo sa a pou nèg yo, pou l te ka pwouve le pèp ke se manti Doggy t ap fè. Ok, ok, sa, sa. Mwen menm pandan se tan m ap di w sa, Fredly papa, m pa benefisye viza lan gwoup la, gon pakèt bagay m pa benefisye, m pa kè tou. Paske mwen menm se youn nan nèg M son ewo nan gwoup sa. Se mwen k fè tout nèg sa yo benefisye tout sa y ap jwi a. Gen nèg ki lòt bò jounen jodi a k ap travay. Gen nèg k ap fè lòt bagay. Gen nèg ki pa t sou anyen menm jounen jodi a viza a rann yo vizib. Bondye delivre yo, yo ka fè de seri de bagay. Yo ka voye yon 100 dola bay fanmi yo Ayiti. Se gras a Doggy menn. M pa di kòmsi lè yon nèg Zoblood te rive lòt bò, fò l te di, a ban m voye tèl tenis pou Doggy. Oubyen, ban m voye mayo sa pou Doggy. Men omwen kòmsi fè m santi kòmsi kèt Doggy lit ou te fè a, menm lè ou menm tou. Ou pa benefisye l men ou te fè. Men e kounye a m ap rann kont pou kisa w te konn fè l. Ou pa konprann? Ok, men, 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 men tande, gon enfòmasyon m konnen tankou mizik, mizik sa ke m t ap jwe talè a, Peyi a Blo, se ou menm avèk Izolan, Izolan ansanm avè w, men non w pa nan tit mizik lan. M chèchè l sou SoundCloud, m chèchè l sou YouTube, Ou pap janm, ou pap janm, ou pap janm Izolan Peyi a Blo. Ou pap janm jwenn non m ladann. Men kòman mizik sa fèt, Fredly? Mizik sa fèt. Ou mèt kontinye. Ok, mizik sa fèt Fredly, li fèt se pandan, ou konnen Izolan te ap mache avèk Clef, pandan l vin soti, m kwè l te lan Jid anvan, yon bagay kèlkonk, li vin kite Jid, l al lan Clef, li vin kite Clef, lè Clef al jwenn Mateli li menm, misye al lan Madan Maniga. Kounye a, le pèp vin wè kòmsi Izolan pa gen bò. Talè, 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 talè. Reprann pou nou. Ban m redi l ankò pou ou. Alepòk mizik sa ap fèt, Izolan t ap mache avèk, li t ap mache avèk Jid. Wi. Izolan t ap mache avèk Jid. Li vin kite Jid, li mache avèk Clef. Lè l vin kite Clef. Non, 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 non. Non, li t ap mache ak Clef avan. Li t ap mache ak Clef avan. Lè l vin kite Clef, yo bay Clef kanè, li mache a Jid. Lè l vin mache a Jid, Clef li menm l al jwenn Mateli. Ou sonje epòk sa yo? Pandan Clef al jwenn Mateli, Izolan li menm li vin kite Jid, l al jwenn Madan Maniga. Sa vle di non sèl eleksyon Izolan. Non men, tande, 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 Fredi, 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 yon mosyon. Non sèl eleksyon Izolan pase 3 lidè. Non sèl eleksyon an. Li pase 3 lidè. On nèg ki pase 3 lidè non sèl eleksyon, li pa gon bò vrèman. Se nòmal pou pèp la te kanpe anfas ou. Se di ou ta panse se abolotcho, men dènyeman, dènyeman, Izolan di nan entèvyou an, m t ap gade pati sa a. Son sèl lidè li pa janm lache. Misye di son sèl lidè, misye di depi lè Wyclef ale Wyclef pran kanè a e Jude Celestin l kenbe. Ban m esplike w yon bagay. Misye di lè l avè w, li avè w. Fredly ban m esplike w yon bagay. Menm lè w ap mouri, menm lè nenpòt sa li a, depi l gentan di l avè w, li avè w. Fredly ban m esplike w yon bagay. Ou wè bouch Fredly, gad bouch mwen pou w wè. M ka di w yon pawòl la Fredly w ap wè bouch mwen. Men si m di l nan kè m, ou pa ka wè kè m non. Èske w konprann sa m di w la? Pawòl Izolan di sou lèzond, e pa li l viv non. Gen anpil moun ki pa konn Izolan. Gen moun, gen moun, gen moun. Ban m esplike w yon bagay, ban m esplike w yon bagay, ban m esplike w yon bagay. Non sèl, non sèl, non sèl, non sèl eleksyon Izolan pase 3 lidè. Pèp la vin di Izolan pa gen bò. E pa mwen k di l, e pèp la k te di l. Gon manifestasyon k vin fèt, gon manifestasyon k vin fèt lè Micky prezidan, le pèp avèk fèy lila lan men ap kouri nan tout Pòtoprens, sa Izolan te ye pou Micky pa prezidan? Paske Izolan te enfliyan antanke yon rapè. Lè l te pran Jid, tout moun te wè Jid. Lè l t al nan Klèf, tout moun te wè Klèf. Lè l travèse nan Madan Maniga tou, tout moun wè Madan Maniga, paske Izolan enfliyan anpil. Sa vle di, lepèp vin wè Izolan kanpe anfas Micky, sèl li menm, li pase 3 lide pou l kontrekare Micky, li pa kapab. Èske w la avè m? Kounye a, kisa k vin pase? Kisa k vin pase? Dame, dame, yon chen de alò. Kounye a, kisa k vin pase? Manifestasyon an vin fèt, Izolan pa ka pran lari. Sa k fè Izolan pa ka pran lari? E Ayisyen e Fredly ou konn pèp nou an. Depi pèp nou an, depi pèp nou an, li manje gèp nan moman an, l anfas ou, tou lè bagay ka rive w. L ap jije w, l ap bliye si w te sesi, w te sela, tou lè bagay ka rive w lan moman l anraje a. Ou konn pèp nou an deja. E Ayisyen nou ye. Monchè, misye vin rele m pandan m dòmi Fredly, m dòmi lakay mwen. A minui edmi, pral inè di maten, telefòn mwen sonnen. Lè telefòn mwen sonnen, kiyès ki rele m? Izolan k rele m. Lè Izolan rele m, m trè sezi pase sa pa konn fèt souvan. Izolan rele m. M trè fyè tou pase yon gwo atis konsa rele w. Fò w fyè, ou konprann sa m di w la? Epi, m di manman m, o Izolan k rele m la, e manman m di an men pale avè l non bagay. Epi m pran apèl la, m di, Tòg, sa k ap fèt la bagay? Misye di Doggy, sa k ap fèt la bagay? Ou konnen, ou wè bagay yo, ou tande manifestasyon. Ou konn misye konsa, l pale an gwo vwa. So, n ap jwe ak la, fò nou bay li byen, ou konprann? Yeah, yeah. E, ou konnen manifestasyon an pase a Doggy ba, ou wè bagay yo, moun yo fon manifestasyon sou non bagay. So, m vle fon mizik pou nou wè kòmsi si nou ta fè pèp la pase yon ti siwo myèl sou pèp la pou yo ka rilaks wi avè m bagay sa yo. M di Tòg, pandan w di sa papa m te panse a sa tou wi. Ou konn sa k fè m te panse a sa? Pase m vin wè kòmsi si w koule antanke kapitèn bato a, Zòblòd ap tou fini tou. Se nòmal mwen menm si m ka adjoudal ou, m ap adjoudal ou. Adjoudal se yon mo espanyòl ki vle di si m ka ede w. Ok. M di misye, si m ka adjoudal ou, m ap adjoudal ou. M di misye, se tout fyète m pou m adjoudal ou pase si ou koule antanke kapitèn bato a, Zòblòd ki dèyè w la li menm l ap tou koule tou. Epi efektivman vre, misye di, e men menm nan wout la la, e bagay sa, m sat la m ap vini. M di misye, men pa gen pwoblèm, lè w rive Kafou Bon Repo, w ap jwenn moto kanmenm k ap fè trafik, pase m youn nan chofè moto yo, lè w rive. Epi efektivman vre, misye rele m ankò. Lè misye rele m, misye pase m yon chofè. Lè m di chofè a, sa k ap fèt la a? Chofè a di, yo menn, sa k gen la menn? Se Joe wi bagay. M di, Joe, sa k ap fèt? M ap big up Joe la anba live la tou. Joe, sa k ap fèt? Joe di konsa, yo, sa k gen jeneral? Eh, men m wè Izolan la, e bagay. M di misye, yo, Izolan kote m ap vin la? Fon ti mennen misye lakay la, pandan m ap soti nan wout la, epi m ap tou jwenn avè nou nan wout. Epi m di, bay Izolan telefòn nan. M di, Izolan, swiv moto a, moto a ap kondwi w pou w vin jwenn avè m. A minui edmi an, pral nan inè di maten, ann di inè di maten kounye a, m pran lawout a pye, epi m wè moto a k ap vini a tout a machin nan. Vrèman vre, m pase yon de kafou bò lakay la, yon de enpas, epi m jwenn nèg yo, n al lavil. N al nan studio MX lan, bò lapolis. Lè nou rive, gon patnè ki rele Ti Chonn, bon, m pa ka di patnè, yon antreprenè ki rele Ti Chonn, ki te gen sit yo te rele Kisa ki Ipap. Alepòk, ou sonje Kisa ki Ipap? Te gen yon sit sou entènèt la ki te rele Kisa ki Ipap. M sonje. Misye vin fè yon spot, misye vin fè yon spot kote MX lan, kote misye vin fè spot la epi lè m parèt a Izolan, Izolan di, MX men Doggy bay. MX di misye, a monchè, ou chanpyon Izolan, depi Doggy la ou konnen ou tou chanpyon, mizik ou fèt deja. Bay Doggy li menm sa la segond li ye. Epi vrèman vre, epi m parèt, epi m chita. Ti Chonn nan la, spot la ap fèt, epi Ti Chonn di, MX, e, ban m yon ti mosyon non, m ka fè yon ti soti deyò a, m fimen yon sigarèt, bagay sa yo. MX di, oh, pa gen pwoblèm non, w lakay ou wi. Epi Ti Chonn nan sòti, l al fimen yon sigarèt. Epi m tou di MX, anben, kòm Ti Chonn deplase, fè yon ti stope pwojè misye a, ban m tande beat la non, nou pral frape sou li a. Epi MX tou pran beat la, l woule l, Fredly. Pandan MX woule beat la Fredly, nan 4, 5 segonn Fredly, epi m tou di MX mwen menm, m pa vin rete la non mwen, m konnen laplèn m prale, so, tou ban m antre nan bouf la, m gade si m a lage yon bagay sou beat sa. A la manière de, a la manière de Doggy. Epi m parèt nan bouf la, epi m di MX, poko lage non, talè, talè, poko lage. Men dabitid, Fredly, chak moun gen, chak moun gen kwayans pa yo. Anvan m chante mwen menm, m tou fè signe de la croix. Epi m gen yon slogan ki di, yo pa t kwè sa, yo pral tande. So, nan tout mizik m te konn fè an solo, m te konn toujou mete slogan sa. Yo pa t kwè sa, yo pral tande. Epi m rete konsa nan bouf la, epi m di, yo pa t kwè sa, yo pral tande. Fredly, depi m fin di pawòl sa, Fredly, li mèt Wyclef Jean ki konn graje gita l, ki pi gwo atis entènasyonal, li pa ka kanpe anfas Doggy ankò. Doggy on fire, m tou transfòme. MX di MX ban m beat la. Fredly, distans pou Ti Sean fin fimen yon grenn sigarèt pou l antre nan studio a, m gentan fè refren an. Ok, raple moun yo kòman refren an te di. Peyi a blo, tèlman gen egri yo renmen wè jèn ap soufri yo blo, tèlman yo fistre oh, Konplo a sou do iz, manifestasyon an sou do Izolan, yo vle lage tout chay la sou do Izolan. M gentan fè refren an Fredly. Lè m patnè a tounen, epi misye tande MX k ap woule refren an, misye di yo! Epi misye vin jwenn mwen chita menm kote a. Misye di MX, misye gentan fè refren an la? MX di yeah, misye konsa misye travay wi men. Misye se yon nèg, misye dope piti sa. Misye di shit, misye, wè misye di wè misye man. Misye gen anpil avni piti sa. Misye son, misye son, misye son talan k la. Èske Izolan te peye w pou mizik sa? Izolan pa peye m pou mizik sa man. Ok, e poukisa misye, poukisa misye pa ba w kredi, misye pa mete M pral esplike w, kounya kite m fin pale w. Men kounya, men kisa k vin pase, misye vin di m Doggy n ap fè videyo mizik la e bagay sa yo. Jou videyo a fèt la, alepòk, m p ap ba w manti Fredly tou, Fredly, nèg pa t gen telefòn tou Fredly, ou konprann? Nèg te gen telefòn wi, men nèg potko gen gwo telefòn tankou iPhone 11, iPhone 10, bagay sa yo, jounen jodi a n ap fonksyone la. Ou konprann sa m di w la? So, Fredly, nèg yo ap rele m. Ou konn Ayiti pa gen kouran, Fredly. Telefòn mwen pa gen chaj. Nèg yo ap rele m. Izolan ap rele m depi nan maten pou m al nan videyo a. So, nèg yo pa ka jwenn mwen. Misye pran Sendes. E sa fè Sendes son e kolòn m. Misye son nèg m renmen anpil, Sendes. Misye di Sendes, yo, Sendes, wè pa wè jan l ye a, al Laplèn, e pa sat non pou ale, al Bon Repo. Depi w rive Bon Repo, nan kafou Bon Repo, whatever moun ou di Doggy, yo pa ka pa mennen w lakay Doggy. Vin a Doggy. Sendes fè dezèdtan ap mache chache m, Fredly. Misye jwenn mwen kanmenm. M moute dèyè moto a, n al lavil. Nou tou fè premye pati kote w wè n ap pouse bourèt la. Se pa pati kote w wè n a vès la non, pati n ap pouse bourèt la. Ok sa vin rete, sa yon premye jou videyo a choute. Izolan di m ah, nan demen si Dye vle, chache vès li, mesye n ap fè yon pati a vès li bagay sa yo. M di misye e vre men pa gen pwoblèm. Misye di yeah, pa gen pwoblèm. Misye di bon, ou pa bezwen chache vès, but m gen plizyè vès la, m ap di jere w yon vès, depi l bon pou ou, nou pral kanpe min ba epi nou fè videyo a. M di misye men pa gen pwoblèm. Sa vle di nèg la di w sa konsa Fredly, sa vle di ou pa bezwen al tiye tèt ou nan chache vès ankò. Sa vle di vès ou gentan asire pou fè videyo a. Landemen maten Fredly, Fredly m a misye Fredly, tout 2 zè aprè midi, tout 3 zè aprè midi, m ap di aprè midi, 2 zè di maten, 3 zè di maten, n al dòmi a 4 è Fredly. Misye tou ale. Dabitid lè misye prale, misye toujou pase mete mennen m lakay li, epi pou l monte lakay li anlè. Lè sa l t abite Tijo, anfas lekòl la. Anfas Lamatiniè a. Kounye a la Fredly, landemen maten Fredly, misye pase depi a 6 è di maten. Tou veste, bagay, tande m tande yo di m, Izolan ap rele w wi dògi ba. Lè m leve nan dòmi, lè m parèt, m jwenn Izolan tankou yon pan. A vès li sou li, bagay, te se la, bagay. M fè shit! M di Tòg, sa k genyen menm, kot vès la, bagay? Ou vin a vès la mwen? Misye di, yo, Dòg, ou pa t tcheke vès la, bagay? M di misye, non menn, bon, te di m m ap jwenn yon vès nan men w, menn, ou di m si m pa tcheke vès. Misye di mwen menm, yo, m p ap ba w manti, menn. M pa konnen, petèt, m gen la fè w kite pati pa w la pou ou, men, yo, e pa fòt mwen, menn. So, mwen menm, m gentan anreta la, fò m ale, bagay. A vle di Fredly, misye deplase l ale. Sa vle di Fredly, misye ta pral fè videyo ansanm avè m, Jan m te ye an bouretye a, a mayo nwa manch long nan, se ti pati sa sèlman yo ta pral pran pou mwen nan videyo a. Sa vle di misye pa t ap fè m parèt nan lòt take paske li te gentan di m kòm m pa gen vès so li manfou li menm li ale li menm. Lè m wè misye ale Fredly epi m di shit! Men Fredly se yon bagay m pa t janm renmen fè Fredly m eta moun menm paske m pa leve nan m pa leve konsa mwen menm ou konprann? So Lè m vin gade epi m di shit! Gade video ap fèt men, men dezyèm take la ap fèt la sipoze ladann. Men take la bouwèt la li pap fè sans pou m fè tankou yon bouretye epi pou m pa gen yon lòt take ki pou mete m an flannè jan pou m ta sipoze bagay sa yo. Ban m yon segond pou m moutre moun yo videyo a talè. Talè. Talè wi doggy. Kote moun ki tap site non m nan manifestasyon yo? Si kounye a yo ta pral sakrifye Jezi Kri, Sa se, sa se, sa se doggy. Sa se doggy kap fè koral la. M t antre nan peyi a san m poko wè ak fanmi m al leve mò nan lari a. M pa t fyè, nou te di M ap big up, m ap big up Lovely ki anba live la la, Lovely mon amour de moi, tout tan. Se pou tout jèn ki renmen m yo te ka vin menm jan ak mwen. Si m te fèt nan gran peyi, lè konsa m t ap milyonè. Ou konn sistèm nan peyi sa, tout efò w fè se ak yon kiyè. Pa fristre, si pèp la chwazi tèt kale, fòk nou tout met tèt ansanm pou peyi Dayiti chanje. E peyi m nan, pa gen pwoblèm politik, s on kesyon de lanbisyon ki fè ka nou vin pi kritik. Sa sa se ou menm ki a bouwèt la doggy. Yeah Fredly lè sa Fredly nèg nèg te gen ti zo poul. Talè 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 Ou pa nan chout ako talè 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 men doggy talè talè timoun ok men doggy men doggy la. Yeah. Lè sa nèg potko ap vle manje konsa Fredly ou konprann. Men doggy. Jounalis ki tap mandem si m gen pwoblèm ak lè pouki m pa mandem pwosè pou m vin nèf ou te mèt son filozòf. Men doggy. M ap big up Lele, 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 Wood, frè m tout tan, big up sò, manman, tout moun yo nèt. Ok. Pa gen moun ki pafè, an moun ki pafè. Kiyès sa, kiyès sa? Ok, Doggy, men Doggy. An? Yeah. Ki ka fè w evite di si fè. Lè sa. Ok, donk mizik sa, ok, mizik sa, men jan jan nou wè l lan, nou wè tit lan se Izolan peyi a blo, li pa gen featuring Doggy, men Doggy, e Doggy fon travay ekstraòdinè nan mizik lan. Pa ka pa gen, pa ka pa gen featuring Fredly, gade pou wè, peyi a blo, peyi a blo, Peyi a blo. Izolan peyi a blo. Men e pa sèl Izolan k chante mizik la. Èske w konprann sa m di w la? Men Doggy ankò. Gon ti pwoblèm la. Men Doggy a Izolan men. Gon ti pwoblèm la. Nou remèsye. 1300. Ou bezwen konn sa Izolan te ye? M se pòt pawòl jenès la. M se revolisyonè geto a. Esponsò hip hop kreyòl la. Más fuerte. Ok, timoun nou wè, e jan jan m t ap di talè an, e donk mizik lan nou wè Izolan, nou wè Izolan peyi a blo, li pa gen featuring ansanm avèk Doggy, e nou menm nou ka jije, nou wè tout travay koral la se misye ki fè refren an, e misye gon bridge, Tout ti flè, tout ti ok, tout ti flè yo, ooh, ok, tout ti flè yo, Tout bridge la se misye ki fè l, refren an se misye ki fè l. Gangster Magic, Gangster Magic. Lè w te rele, lè w te rele Reginald Poulard, kisa misye te di w lè w rele misye, w di misye kòman fè kòmsi mizik lan w wè l sòti epi se Izolan peyi a blo, li pa gen featuring avèk Doggy? Monchè, Fredly Jean Baptiste, so, Fredly mizik la soti Fredly nèg tèlman kontan Fredly m pa gen tan pou m wè si l gen featuring si l pa gen featuring. Eh, pase lesansyèl se ou wè w nan videyo. Pase travay m te vle fè pou Izolan Peter Limix. Li abouti. Èske w konprann? Pase pou jan m vin wè pèp la konsevwa mizik la Fredly, m vin santi m gon fyète nan mwen menm tou tankou ou konnen lè nèg la vin mande w yon sèvis epi Se paske nèg la konnen w ka rann li sèvis la tou. Èske w konprann sa m di w la? Epi, ou rann nèg la sèvis la, Fredly, menm ou menm tou Fredly w ap fyè menn pou di kèt. M santi m fyè de sa Izolan te vle lan menm nan, m rann li sèvis la. Èske w konprann sa m di w la? M pa menm al rann kont Fredly si non m featuring, si non m pa featuring. Sa sèlman m konnen Fredly, depi mizik sa lage, dlo sot nan je m. Paske mizik sa fè yon pakèt hit Ayiti Fredly. Mizik sa gon melodi ladan. Fredly wè ti wè melodi kap di ooh Fredly menm lè w te yon djab depi w tande sa kè w pa ka pa touche w. Lè Izolan nan ti pati videyo a kote yo pran pil moun wè kouvè men yo manifestasyon an kap chante kote ti granmoun nan ap manje vyann nan tou sa se bagay ki sansiblite pèp. Èske w konprann sa m di w la? Lè misye ap di w 13 janvye, l antre nan peyi a, san l poko al wè fanmi l, l al leve mò nan lari a. Sa vle di kèt! Vrèman vre, nèg la sot lòt bò apre goudougoudou, l te ka al wè fanmi l. L al ede pèp. Ou konprann? Li te ka malad, li te ka li te ka pran enfeksyon, li te ka pran tout maladi nan leve moun. So, mizik sa se yon mizik Fredly ki te konsyantize pèp la vrèman. Pèp la vin wè kòmsi a, kit Izolan t al nan Jid, kit te lan Wyclef, kit te lan Madan Maniga, misye, misye gen kè kanmenm. Ok, so, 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 so lè w rele Reginald Poulard, kisa misye di w? Eskiz la misye mande a, so, nou ba l kredi a. Kounya mwen menm Fredly, mizik la ap balanse Fredly. M konn pral lakay mwen Fredly m rive kafou ayewopò Fredly. Gen nenpòt 5 kamyonèt ki kanpe devan m tou lè se ke mizik la ap woule. Epi m ap di shit. Epi m ap di kèt mesye gade mizik la ap woule epi pa gon moun ki konn si se mwen k ap kraze lari a konsa. Epi gon kote gon kote m vin kontan tou pase m apye tou Fredly. Gon kote m vin kontan pase m apye. Pase lè w ap fè tout hit sa yo papa w apye. Lepèp pa konnen w. Gon kote li yon ti jan bon pou ou pase moun ta pral jije w mal. Yo ta pral fè foto, fè videyo dèyè kamyonèt. Gade, gade atis k ap pran kamyonèt ki pral jis Laplèn lakay li epi k ap fè tout hit sa yo. Gon kote m te kontan tou pase yo pa t wè m, yo pa t konn si se mwen menm. Kounye a men kisa k vin pase m, gon patnè m ki rele David Batel. Misye nan yon gwoup ki, m ap tou big up gwoup sa tou, ki rele Katiz. Misye nan yon gwoup ki rele Katiz, ki ap evolye Miami, m kwè nèg sa yo New Jersey yo ye, tout bagay. Epi misye rele m, misye di m, yo Doggy man, sa w fè la man? M di misye kisa m fè? Misye di, yo, apa w chante yon mizik a Izolan man, jan w byen pase nan mizik sa man, epi nèg yo pa ba w kredi man. Bon e kredi Yo pa mete featuring nan. E kredi a ki pou fè si yon sponsor ta vle ba w yon bagay pou kenbe nan men w, si yon moun, si yon lòt moun ta vle featuring avè w pou yo tcheke w. Misye di konsa, ban m di w yon bagay papa, wè kredi w sa yo pa ba ou a nan mizik sa, yo, a l'avenir w gen pou w wè ki sa k gen pou rive w. Paske sa a se yon gwo fot li ye. Mizik la fè prèske 200 000 views sou YouTube. Lè misye di sa, lè misye di sa Fredly, epi m al gad videyo a, Se kounye a m ap rann kont tou mwen menm ke non Doggy pat featuring nan videyo a. Kounye a m vin fache menn. M fè oh. Kounye a m di oh, Woodmy Poula se yon gwo kameramann li ye pou misye ap fè yon videyo pou l fè kalite erè sa a. M di fò m chache wè a Woodmy Poula menn. Epi efektivman vre m chache wè a Woodmy Poula. M pap ba w manti m tèlman fache alepòk Fredly, m pull up tou manikile sou Woodmy Poula. E Ayisyen yo konprann mo sa. Nou pa bezwen defini l, men w konprann. M tou manikile m rive sou misye. Lè m di Woodmy Poula, yo man, sa k pase w la Woodmy papa? Oh, apa m fè yon mizik Woodmy, jan m kraze mizik la la, ou pa met featuring Doggy man. Si yon moun bezwen m pou l ban m yon kontra, si l bezwen ban m yon featuring ankò, kòman l pral fè rele m? Kounye a tout moun ki pral bezwen m e Izolan y ap tcheke wi man. Si Izolan li menm kè l, li di moun yo l pa gen nimewo m, li pa bagay. Kounye a mwen m pral soufri menn. Omwen si moun nan te konn non m, a non an sèlman li te ka tcheke m whatever kote l tcheke m nan. Li t ap jwenn mwen. Kisa Reginald di w? Kisa Woodmy di w? Kounye a Woodmy Poula di m konsa, monchè, se pa yon erè m fè non menn. Eskize m menn deske sa m pral di w la. So mwen menm, l'ouvrier travaille au goût du maître. Sa vle di, jan w wè montaj videyo a fèt la, jan tit sòti tout bagay, se peye yo peye m, se konsa moun ki te ban m fè videyo a, li te vle videyo a sòti. Se sa k fè m sòti l konsa. Misye di konsa, misye di konsa, se pa mwen menm, pou mwen menm, m pou ryen, m konnen w se yon gwo atis. E sonje lè tout lè m ap fè mizik la, lè m ap mande kot Doggy, ou wè m site non w anpil lè m ap fè montaj yo, sa vle di m te gentan konn non w. Ou panse m t ap fè yon erè antanke yon kameramann pèfeksyone konsa pou m t ap fè yon erè pou m pa met non w? Kounye a, m vin twouve sa dwòl menn. Kounye a, lè m al di Izolan menn, apa Woodmy Poula di m menn, se ou menm ki di piga l met non m lan videyo a menn. Kisa, kisa, kisa Izolan reponn ou? Misye di, a monchè, mwen rive Woodmy Poula monchè, videyo a se yon videyo k ap kouri pou fèt pou l sòti bagay, Woodmy bliye met non bagay. E lè Woodmy sòti l m wè bagay la fèt konsa. M di Woodmy anben na gentan jere sa bagay. Woodmy pa ka di e mwen ki te di sa bagay, e sa l reponn mwen. Poukisa w pa t tou rele, tou rele Woodmy pou di misye men sa, men sa, kòman ou pa gentan jere sa konsa? E tandiske si, si, si mizik la te make Doggy peyi a ble, Izolan pa t ap asepte l. Wa konprann? Gen moun la k anba live la ki pral panse se fistre, se egri, se pa fistre, se egri. Men tout bagay yo dwe, se respè ke tout bagay yo dwe nan plas yo. Zòblòt ke w pa t jwenn, w ap Alèz, tout bagay yo dwe nan plas yo. M pral di w kisa Izolan fè ankò. Apre mizik Peyi a Blo a vin sòti. Fredly, ou wè si m byen avè w la Fredly, m ap frekante menm gwoup avè w. Si Lewa Ton Alèz parèt li vin di m Doggy, m gon mizik m ap fè la, m pral featuring avè w, so nou pral pale de Fredly Jean Baptiste. Depi m twouve sijè a pral on ti jan banal, pandan m byen a Fredly, m ap fonksyone a Fredly, m p ap fè l non. Ou p ap fè l, ok. Sa se respè a ou bay. Menm lè yo t ap peye m, m p ap fè l. Yeah, yeah. Gon patnè k rele Super Boy. Apre mizik Peyi a Blo a fin fèt, on mwa pandan mizik la ap byen inove, l ap elaji kò l nan peyi Dayiti, nan lemond tou, paske li te sou entènèt, li te tout kote. Super Boy tcheke Izolan. Misye peye Izolan pou Izolan fè yon mizik sou li. Lè sa te gen dans ki te rele Doggy a. Yeah. Kiss me like a doggy. Jiggy jiggy la kòman te ye ay? Ou fè bagay sa. Yo. Izolan chwazi fè video a misye. Kote Izolan ap di chichi monkey doggy, chichi chichi monkey doggy. Mwen m ba l an doggy, mwen mwen m ba l an doggy. Pandan m nan gwoup, pandan m nan gwoup avè w, ou konnen non atis mwen se Doggy li ye, ou chwazi fè yon mizik ki di Chichi Monkey Doggy, ansanm a yon nèg ki vin pwopoze w lajan, epi ou menm, mwen menm, ki te chante peyi a blo avè w, ki te retire w nan yon lit ou te ye, ou blaze m nan sans sa a. Gen de bagay kòmsi e pa ri ou ta ri non Fredly, e kriye ou ta dwe kriye, men bagay la vin parèt komik tou menn. Kounye a, sa vle di, menm misye ap fè mizik e. Chichi man Chichi man ki doggy. Chichi man ki doggy. Chichi man ki doggy epi ou gon nèg wap featuring avèk ki nan menm gwoup avèw ki rele doggy. Ki rele doggy, yeah, yeah, yeah. Admettons, sa w vle m panse la mwen menm? M pral panse ou renmen m? Woo, m sonje mizik sa vre wi. E sa, e sa m sonje Chichi man ki doggy, chichi, chichi man ki doggy. Kounya, ou wè lè m pran lari kounya Fredly, chak kote m rive, Lè moun yo ap di, yo, misye nan Zòblòd li ye, yon atis Zòblòd li, kòman ou rele MC? Ni misye, ah, Doggy. Yo di, oh, Doggy ou rele. Yo, oh, Izolan di e ti Chiman ki Doggy ye pou rele tèt ou Doggy. Yo, man. Non, men dans sa, son dans ki te anvayi mond lan, tout timoun, Li te an vòg. Tout timoun ap Doggy, el te an vòg. Li te an vòg. Men, gen de pwojè, A lèd de ou gon nèg kap fonksyone avè w, ki gon non, ki konparativman avèk non kap fè hit la. Sijè k ta pral abòde a, son sijè negatif li ye, ou pat dwe antreprann ladann paske w konnen kanmenm nèg wap fonksyone avè l la, sa te ka fwase l. Yeah, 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 yeah. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di, misye te gen dwa di, yo, Doggy, ah, gon nèg ki pwopoze m fè yon mizik ki Chiman ki Doggy la. Ou konnen m pèdi yon kòb poutèt ou menm la? Ou te ka pèdi kòb la poutèt mwen menm. Poutèt kisa? Paske lè w te gen pwoblèm nan, m ta di w dal ou. Lè m fin a di w dal Izolan pou peyi a blo a. Di Mega siyen misye. Vwala siyen misye. Izolan sou tout billboard wi. M pa di Fredly ou te sipoze peye m. Men, ou te mande m yon sèvis. M rann ou sèvis la. Ou ta dwe fè kè m kontan. E nan bon lojik. Èske w dakò a sa m di w? Paske nou pa t siyen sou yon papye pou n te fè tèl kontra ou t ap peye m. Ou te mande m yon sèvis, antanke mwen menm m wè m nan menm gwoup avè w, kòm se ou menm k alatèt nou, si w echwe, nou tout rès ki dèyè w la n ap echwe tou. Mwen menm m wè m ka sove w pou n avanse, m sove w. Men pandan m sove w la, ou sipoze, si w sipoze gen sa k rele kè a menn, kè moun nan, moun a moun nan, sa yo rele moun a moun nan. Ou sipoze genyen l lakay ou. Yo, Di mega si yon vwala si yon epi w pa di m anyen. M pa nwi a sa. Pase mwen menm m te gen espwa kòmsi Zhoblod la li t ap rive lwen. Misye toujou fè nou konprann Fredly, mesye m pral fè Zhoblod menm jan a G-Unit. M ap kanpe an 50 Cent, ou menm Doggy w ap Lloyd Banks, yon lòt nèg yo menm w ap Tony Eyo. Kòmsi misye bay tout nèg yon espwa kòmsi Zhoblod la men kòman l pral ye à l'avenir. Lè Zhoblod ap fè hit, Fredly, Izolan pa bay youn nan rapè Zhoblod aksè pou al nan emisyon non menn. Sak fè sa? Sak fè sa? Tout lè jeneral yo pa jwe sòti, Avozòd sòti, 2 pou 3 cho sòti. Ou gen cash-app Doggy? Moun yo di met cash-app. Ou gen cash-app? M gen cash-app wi menn. Mete cash-app ou a m pin li. M gen cash-app wi papa. Banm banm voye cash-app la kèt cash-app la la e sòti pou m ta sòti la e Fredly. M gon pakèt Oh kòman w fè pa konn cash-app ou menn? Se yon bagay ou dwe konnen pa kè wi brother. M gon pakèt pakou pou m ta fè la e pou m jwenn cash-app la. Kòman w gon pakèt pakou pou ta fè a? Banm tcheke. Timoun, m ansanm avèk Doggy, so, e misye pral met cash app li, e m avèk Doggy, misye fè anpil mizik a siksè, misye fè anpil bagay ansanm avèk, ou jwenn li? Si w jwenn li, mete l. Misye fè Jeneral yo pa jwe, ok. Talè Freddy, Freddy ou mèt rete la, ou mèt rete, nou ann kontinye pale. Enhen so banm fè nou wè jeneral yo pa jwe a toujou misye ladanl misye talè timoun misye son moun ki pase de prezantasyon donk m vle ke nou konn byen kiyès misye ye donk e misye te anba label zhoblod talè. Many many Fredly Fredly many Fredly. Non ekril ekril Ekri l epi pin li. Mizik sa e sou mwen li te fèt Fredly. Non non e pa sa e pa sa. Tande fin fè l fin fon ekri li talè ekri l epi mwen map pin li. Lè w fin fè sa ekri l ok jeneral yo pa jwe jeneral yo pa jwe ok. Ok ou fini? Talè. Ok mete cash app ou an nou fè sa byen rapid e misye aktyèlman la misye e an Repiblik Dominikèn donk misye ap eksplike nou ki tretman ke l te konn jwenn nan Zoublòd donk Leroy di poukisa se konnya Doggy ou chwazi pale de sa. Lewa, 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 m tèlman pa t anvi pale de bagay sa, m byen kontan ou mansyone sa. E poukisa e kounya? Se pa mwen non k reveye le chat qui dort. Si m te fè silans, se paske m pa t vle moun di kòmsi m fistre de Izolan, de pwofi misye ap fè jounen jodi a la, Doggy e fistre l fistre. M te jis bay tout bagay vag. Men lè ou monte yon emisyon kareman w di, gen youn ki Sendomeng la, chak jou k ap joure m. E tandiske chak jou patnè menn, m pa janm fè vye kòmant anba pòs ou. M pa janm anmède w, m pa janm ekri nan mesaj ou. Èske w èske w èske w fè sa m di w fè a patwon? Cash App la? Wi, ekri l epi nan kòmantè epi send li. Yeah, m lage l la, men m lage l la kounya. M pa wè l non. M voye l ba ou wi. Gen moun, Ralph di l ap voye 50 dola pou ou. Ralph, pa vin bay blòf la non papa. Kote, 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 kote. M pa wè l non patwon. W ap wè kote l make Sabatini Lexia, lan doggy a, men li la, men m ap gade l la. Ban m reba ou l ankò. Ban m relage l ankò. Ok, ok, m jwenn li, m jwenn li. Yeah. Ok. Yeah bro. M pa jwenn video jeneral yo pa jwe a non man. Jeneral yo pa jwe a, Izolan pat fè video l. Izolan te pran pwojè a, li kole l lon ti bout pwojè, lan yon ti bout mizik pa l li te fè ki te rele Tout moun renmen Izolan. Ban m fè moun yo tande, tande yon ti kal nan mizik lan. Tout moun renmen Izolan. Li te kole ti bout videyo sa. Prezidan pral pale. Zòblo. Depi sou kote ki dezòd, mete lòd. Jeneral yo pa. Sa men k ap fè Kerry sa la? Aranje w pase blòd yo pran son anlè. Kòmanse de nou menm. Mwen se intro, travay kif kif pou blòd sa, mwen ka manje w. M rive sou ou m pike w deja paske m se move tan. Rive sou mwen ak baz, w ap toujou wè mwen tout tan. Nan lèv ou, nan blòk ou, ak fanm ou, se mwen. Kounya w wè m sou trap paske m fè twòp lit nan goumen. M ap kip m nan tout zòn, 7 kare byen mennen. Lè m fin pase nan zòn, se yo gentan konnen. Se pou lirik ak flow, dat ou pa vanse. Ou konnen bwa l pa konn kou m ak fè men nwa konpe. Orijinalite m blan. Bout rapè, bout rapè, bout rapè. Se nan nou, nan lespri ou mèt imaj nou pwòp. Avèk izo nan game nan fò di blenk pa fèt. Depi n kwaze w nan blòk, sou enpak fèt. Nen pa frèt, pa heng ak grèt, pa geng ak grèt, nou boule pa tèt. Jeneral yo pa jwe, Jeneral yo pa jwe, Jeneral yo pa Ah, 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 ah. Ah, ah. Yo, brother, mwen m konnen m se fanatik e hip hop kreyòl. Ou konn sa, brother, depi lontan, menm lè m te toujou e kòmsi konpa, e men lè m rive nan chavann nan, lè m vin fè emisyon, m toujou se mizik rap m tande. E ti mesye Blood Camp yo ka temwanye sa, Ti Bouton, Keke, e lòt flannè a, tout nèg anba Ònèt ka temwanye sa, Yeah, yeah. Zanmi rap kreyòl, ok? Donk Doggy, m konprann brother man, e ou menm w ap goumen pou respè paske ou pa, ou pa kòmsi, kòmsi like tankou nan sa nèg la gen kòm richès jodi a, nan sa ke Izolan gen kòm richès, nan sa ke e li gen kòm, kòmsi, kòm byen materyèl etc., e sponsor elatriye, ou menm, sa k te pi enpòtan pou ou se respè a ke ou te bezwen, tankou nan mizik e Peyi a Blo, se yon mizik ou fè avèk misye, se yon mizik ou gen anprent ou ladan l, epi li sòti Izolan Peyi a Blo, e petisyon e Zòblòt fèt nan yon premye tan, se ou menm, paske ou pa t gen paspò e dotranplis ou te dekonekte avèk Zòblòt, lè w retounen a nan Zòblòt, reyinyon fèt avèk Youri Cheby, tout bagay vin oke. Donk dezyèm petisyon an, ou bay dokiman w a Djebli ki te responsab pou l ranmase kopi paj paspò tout nèg pou l bay M-Mix, M-Mix t ap pati pou pote bay Izolan. Donk nan dezyèm kout kat la, yo pa mete non, tandiske Izolan fè konnen ke non w t ale, apre li di w ke non w pa sòti nan tiraj. Tandiske nou menm nou konnen sa nou konnen de petisyon, depi non yo te gentan ale, non yo ale nèt, e depi l ale, l ale nèt, ou pa ka ni retire, ou pa ka ni ogmante, ou pa ka ni ajoute, ou pa ka ni miltipliye, ou pa ka ni divize, ou pa ka ni soustrè. Donk, se lis ke anbasad genyen an depi anwo isi Etazini, epi k ap retransmèt li bay Ayiti pou di men konbyen moun ki nan tèl tèl gwoup, ki nan tèl djaz k ap vin anbasad, epi pou moun sa yo prezante yo avèk dokiman de vwayaj yo pou yo pase yo entèvyou endividyèl, chak moun separeman, epi depi yo wè gen koezyon nan sa tout moun ap reponn kòm eleman de repons ke ke konsil lan poze, epi pou yo bay gwoup la viza. Donk ou menm ou pa t ladan l, ou estime ke Izolan te bon w kou trèt, ou estime ke Izolan te fè jès ipokrit ansanm avè w. Alèz. Ok. Men, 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 men kisa w benefisye nan Zòblòt? O final, kisa w benefisye nan Zòblòt? Jodi a w gen 3 zan e an Repiblik Dominikèn, ou pa Ayiti ankò, e ou pa fè rap ankò prèske. Kisa w benefisye de konkrè pandan tout sipò sa w te bay Zòblòt? E Zòblòt bakòp Izolan anpil, se menm jan Izolan bakòp Zòblòt, se menm jan Tapajè bakòp Fantom anpil, Fantom bakòp Tapajè, se youn a lòt. Lè w di Tapajè, figi anblematik lan se se Fantom. Ou konprann? Men l gon ekip dèyè l, li gon ekip nèg ki dèyè l. Se menm jan lè w di Izolan ou di Zòblòd, men Zòblòd lan li gon ekip nèg ki dèyè do Izolan e se yo k Zòblòd la. Donk, e ou menm se respè a w te bezwen. Kisa Zòblòd fè de konkrè pou ou? Bon, à vrai dire, à vrai dire, monchè Fredly, Pou m byen di w, man. M pa t ap pale, Fredly. Fredly, m pa t ap pale non, Fredly. M pa t ap pale de bagay sa yo. Bon, poutèt kisa? Verifye Cash App la pou wè si ti mesaj ap moute, papa. Ok? Non. Cash App la, tout bagay ap fonksyonèl la. M ap jere sa, ou pa bezwen pè. Ok, ou bon, pa bliye Cash App, Cash App atis la anba timoun, misye fè anpil siksè a Zoublòd, misye gen anpil hit, e menm lè nou pat vrèman konn vizaj misye, so, e men misye anba, e menm mete misye anba, e pin, e Cash App misye a, ok, n ap wè li. Wi, donk ou di, ou mèt pale wi, di sa w pral di a. Ou mande m kisa m benefisye nan tout bagay sa yo nan Zoublòd. Men kisa k pase? Monchè, m vle tout moun, sa m pral di a la, m vle tout moun tande l atantivman. M ap tande. Nan lavi, ou toujou jwenn nan lavi, gen sa ki rele pasyans e gen sa ki rele pèseverans. Mwen menm se yonn nan nèg Fredly ki te fini lekòl, a vrè di, m te ka yon doktè, m te ka yon enjenyè, m te ka yon pakèt bagay nan lavi m. M te konse, m te bay tout tan m avèk Zoublòd, se paske m te met nan tèt mwen ke. Èske Djeblik anba live la la? Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Ou mèt kontinye. Se paske m te met nan tèt mwen ke Se paske m te met nan tèt mwen ke demen si Dye ve. Ok, m ap salye Djeblik, Djeblik ki anba live la, e m ap salye misye, misye sanble te sou live la sa fè kèk tan, e m potko wè, donk paske atis yo tèlman gen moun k ap fè fo paj sou non atis yo, dèfwa m konn yon ti jan pridan, pran anpil prekosyon, m ap salye Djeblik, nou gen Trex Mafia, nou gen Ti Bouton, nou gen yon pakèt rapè, yon pakèt MC, e fanatik rap kreyòl ki anba live la. Donk misye anba live la, m salye misye. Wi, kontinye. Pandan w di, pandan w di gen Ti Bouton, ou di gen yon pakèt nèg ki la, gen nèg yo, nèg yo pap gen kran tou pou yo ta di kèt, piti sa fè yon pakèt bagay nan Zoublòd. Ok. Pa gen yon Djeblik, Djeblik son nèg ki onèt e Pa gen youn, pa gen youn k ap gen kran pou di ke yè misye te goumen anpil pou Zoublòd. M pa bezwen nèg fè kolòn avè m. Yeah. Gon bagay ki rele verite. Verite a, ou pa ka kache l. Si w pa di l, kanmenm yon jou l ap devwale kanmenm. Ok. Djeblik anba live la la, Ti Bouton anba live la, antanke nèg m leve avè l, nèg m leve avè l timoun, zanmi danfans mwen. Si te gon bon tretman nan Zoublòd pou Doggy, nou ka demanti m la anba live la, nou di a Doggy yo k te voye vant ou oubyen se Doggy yo k te mal jwe. Men si tretman yo pa t abouti jan pou yo te abouti a, nou ka di m tou, a, bagay yo te mal fèt. Mwen menm, m twouve yo mal jere misye. Antanke yon nèg ki te fè tout travay sa yo, jounen jodi a la, ki te fè tout hit sa yo, so, misye pa reyalize anyen nan gwoup la. Ou fè tout tan sa nan yon gwoup, Fredly, w ap bay sanw, w ap bay tanw. Jounen jodi a la, m pap ba w manti men. M rive yon moman Fredly, a tout mwen menm tou, m gen anpil talan menn. Akoz de karyè Zoublòd, lè m wè kòmsi bagay sa vin afekte m jis nan zo. Li vin rann Fredly, m vin twomatize, m vin pa ka fè anyen ankò menn. Ok. M vin pa ka fè anyen ankò. M vin rive yon moman Fredly m di w, m vin pa moun ankò. M gon ti sè m. Se li menm, m ka di ki bòs mwen aktyèlman la. Se li ki sipòtè m nan tout bagay, nan tout sa m ap fè. Li rele Sabatini Lexi, but se pitit Raymond Lexi. Ansyen, ok, ansyen batè ki nan Boukman Experience. Yeah. Ok, m ap tou voye respè pou Boukman Experience tou, Lòlò, Manzè, tout moun sa yo. So, Lè m vin gade, ti sè m nan vin wè kòmsi, kèt, tout moun Ayiti, Fredly, m vin pa gen respè nan blòk kote m rete a Laplèn. Tout moun ap di, yo, Doggy man, chak tan w te konn al anba lan BBC, w al bay nèg yo mò refren sa yo, Zobòd ap fè tout hit sa yo bagay. Apa kounye a gen ti bagay k ap benefisye men epi w pa pase ladan yo. E tenis nèg yo te konn al lave anba, e gratè w te konn al fè nan Zobòd. M vin pèdi respè menm nan blòk pa m. Ti sè m, ti sè m nan, li pran m, li di bon, ou konn sa k pase? Kòm etan done m wè chak jou moun ap pede poze w de seri de kesyon, pou w pa lan pede pale de bagay sa yo, so èske w vle soti Ayiti pou w vin viv an Repiblik Dominikèn? M di, Men whatever kote m ale a la l ap fè m byen. Se jis vle m pa vle ret Ayiti ankò, pase m vin santi m wont, m pa ka al lavil. Gen yon ti dam ki rete nan lakou kay Tibras la, m ap tou voye, m ap tou voye mesaj sa ba li. Ou konn sa l di m yon lè, Fredly? Manzè te gen yon ti fritay li te konn fè devan lakay li a. Men se yon ti dam kòmsi chak tan m pral kay Dibras la, li rete nan premye mach la, nan premye flo a. Lè m parèt, m toujou salye l, Vwazin, kòman w ye? Kòman manman w ye? Bagay. Ou konnen gen yon jou m parèt pandan m ap achte fritay nan men l, epi li di m konsa, A, m p ap ba w manti Doggy papa, fritay sa a, fritay sa a se yon fritay dyaspora l ye, depi w moun ou pa dyaspora papa, ou p ap ka achte nan fritay sa a non. Ou konn sa k fè l di sa? Sa k fè l di sa? Paske, depi okòmansman, li t ap viv tout bagay yo. Tout bagay, ok, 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 ok. Li wè jounen jodi a la, tout bagay ap separe epi mwen menm yo mete m de kote. Sa vle di, sa vle di 1, nouvèl sa, nouvèl sa fò fè 1 an, nouvèl sa fò fè 1 an malad. Malad, Lè w aprann ke non w pa al anbasad, 1 an malad. Fredly, Fredly malad, Fredly, pase ou fè tout travay sa yo. Tansyon, tout maladi nèt. Ah, Fredly malad m di w. Fredly ban m moutre w. Gon ti dam ki rele Lovely, kouzin Eson sa ki te di. Sa di lè w konnen w sou petisyon epi w ap fè djòlè ou pral pati nan jou k ap vini yo, gon premye petisyon k fèt tout tout gwoup la jwenn viza, epi w konnen non nan dezyèm petisyon an, djòlè gen t ap fèt nan zòn nan, ou nan radyo, nan televizyon. Sa k di w di pawòl sa Fredly? Ou genlè te wè fim nan. Brother, sa di papa. Sa se mawon li ye nòmal wi. Sa se mawon wi. Kache nòmal. Mawon kache. Kache li ye. Ou depeyize tèt ou. Kache li ye. Kounye a Fredly gon ti dam ki rele Lovely. Se kouzin Eson. Eson an t ap travay nan biznis Izolan kote te gen byè a, misye te vin mouri. Paix à son âme. Eson e kouzin Lovely. Lovely a manzè pati m kwè. Manzè pati yon bèl ti dam ki te gen bèl fòm bagay mannequin bagay. Gwo bouda. Gwo bouda, bat pye ti lous. Lovely gwo bouda. Yo konnen w Fredly. Kounye a Fredly, Lovely al joure Izolan, li di Izolan w mechan anpil. Kòman fè pou tout nèg Zoblood ap pati epi w pa fè anyen pou Doggy? Izolan di, m konnen fò ta vin joure m pou Mawou la, yo di m Doggy e nonm ou l ye kounye a. E sa k fè fò ta vin joure m pou li. Tony Mix sot Kafou, li vin joure Izolan pou menm bagay sa a. Tony, Tony Mix gen dwa pa vle di sa kounye a. Bon petèt di sa. Paske lòm chanje a tou moman youn. Anplis, Paryaj Pam sponsorize Tony kounye a. Tony gen dwa pa vle pèdi Paryaj Pam, li p ap kanpe pou l demanti oubyen pou l ta di wi se verite l te di Izolan, piti sa fè twòp bagay pou ou pou bay yon pakèt lòt nèg ki pa itil ou anyen viza ou pa bay misye viza. Tony joure a Izolan pou bagay sa. Gwo diskisyon nan Chavannes. Tan dot moun, pa gon moun BBC la k anba live la la, si map bay manti la pou yo pa di wi misye fè anpil bagay pou Zoblood, nan tout nèg yo k benefisye sèl misye. Ok, Fredly m soti, Fredly m soti san anyen, ou konn a kisa m soti sèlman Fredly? A kisa w soti? Doggy Zoblood la wi. Ok. Non an sèlman. Gwo non tiye ti chen. A non an sèlman wi. Gwo non tiye ti chen. A non an sèlman anyen ankò. San viza, san anyen, san respè, san. M gon ti limyè, m gon ti limyè m vle pote la tou. M t ap bliye bagay sa. Mezanmi, men cash app misye anba live la se S Blex 22 22. Fredly, Fredly, gen yon, ou konn ou konn yon direktè ki rele, kòman rele misye ankò, misye te, m kwè misye te direktè seleksyon nasyonal la yon epòk, misye rele Rio Dominique. Ou konn Rio Dominique? Wi, Rio Dominique, yeah, yeah, yeah. Ou konnen Rio Dominique, yon epòk se li menm tou ki te direktè Yele Haiti. Yele Haiti, yeah, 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 yeah. Misye, misye, misye te konn travay avèk King Posse, avèk Black Alex. Ansanm avèk, ansanm avèk Team Lòbèy. Yeah, yeah, Rio Dominique, yeah, ansyen manadjè Team Lòbèy. Ok, ok. Rio Dominique, m gon patnè ki rele Louis Germain. Se yon ansyen foutbolè seleksyon an. Non sa fè nou konn Louis Germain. Louis Germain se yon nèg ki toujou ap sot lòt bò, ki toujou vin Laplèn, e Laplèn misye te rete. Misye di m, yo Dog, ou gen twòp talan pou w rete ap vire nan plèn nan la sèlman. M pral fè yon bagay pou ou. Èske w konn Rio Dominique? M di m konn tande non an, men misye pa zanmi m. Li di, ok, m konn Rio, m konn Rio byen. M ap pran randevou a Rio Dominique pou ou, pou al kot Rio Dominique. Rio Dominique ap fè yon bagay pou ou. Paske misye se yon nèg ki toujou ede nèg, misye gen bon kè. Ou gen talan, m pa vle w rete la tout tan lè m sot lòt bò m ap jwenn ou, e mwen k ap sèvi w. On lè fò m vin la, fò w ka sèvi m tou. Misye pran randevou pou mwen a Rio Dominique, ka Ariz. Lè sa, misye k ban m 1000 goud pou m peye moto pou m tou ale Petyonvil. M peye 500 goud moto ale, 500 goud tounen. Lè m rive ka Ariz, Rio Dominique t ap manje, epi mwen menm m achte yon byè. Pandan m achte yon byè, m te gen lòt kòb, m achte yon byè, byè an, anlè a vann byè a 25 dola. A lepòk, m pa konn kounye a si l monte. M achte yon byè, m ap bwè byè a. Rio Dominique ap manje. Epi kounye a, pandan Rio Dominique ap manje, epi m di, epi m rele misye. Epi Rio Dominique di, oh, m la a kèk tan la, e bon m gentan kòmande manje, m ap manje la, m poko janm wè w. M di misye, oh, m la, e m anndan kay Ariz la la. Misye di, kote w ye la? M di misye, menm sou kontwa la la, e m ap bwè yon byè wi. Misye di, an se ou k lòt bò a la? M di, yeah, e mwen menm, epi lè m vire tèt mwen, epi m wè misye. M menm etone pase m wè Rio Dominique se te yon milat li te ye. M panse se te yon black menm jan avè nou, bagay, epi lè m gade m wè se yon milat. Epi m al chita sou menm tab a Rio Dominique. Epi pandan n ap manje, epi Rio Dominique di, ah, Louis Germain pale m de ou anpil, li di m ou gen anpil talan. So, ou konnen Kim pa se yon jan kraze la, paske Black Alex mouri, paix à son âme tou, yon gwo atis konsa. Li di Black Alex mouri, kòm etan done mwen menm m tande plizyè vibe ou fè, e kòm Louis Germain te gentan voye de twa mizik ou fè ban mwen, so, sa w panse, èske w vle ale nan Team Lòbèy, ou di mwen si w vle al nan Kim Passy? Ou gen de chwa devan w la. Epi m di misye konsa, alepòk Team Lòbèy ap fè hit, m di misye, ah, m pa pral nan Team Lòbèy non men, nan Kim Passy m ta renmen ale. Misye di, poutèt kisa e Kim Passy ou chwazi? M di misye, m pral di w poutèt kisa e Kim Passy m chwazi. M di misye, m se yon moun ki gen yon talan konfime. Pandan Kim Passy ap mouri a, m vle reba l lavi ankò, m ap gen plis chalè, m ap gen plis vibe, plis fòs, plis respè tou. Ke w al pran Team Lòbèy ki te tou eklate. Ke m al nan yon gwoup ki twò fè hit deja, sa vle di travay la ap manke fèt vrèman. Misye di, wè ou menm, ou se yon gwo atis, ou ka panse konsa. Misye di, an palan de sa papa, gon mizik nou te fè pou Wyclef bagay sa yo, mizik kanè a. Ou te nan mizik sa tou? M di misye, efektivman monchè, m di bon e mwen ki te fè refren an. Tout lè n ap di, yo ba nou kanè, woy, se pou nou pa gen lapè. Yo pa t vle n gon bon lidè k ap vin retire n nan fènwè. Jenès la sanble nou konnen ke Bondye pi fò. Se pou nou rete tèt ansanm pou jiska lamò. Misye di, shit, misye di, yo, patnè, m p ap ba w manti. Clef te tèlman renmen mizik sa. Clef te tèlman renmen mizik sa. Clef te bay Izolan 30 000 dola ameriken pou l separe avè nou wi, ou menm avèk 2 nèg ki te nan, ki te chante mizik la. Izolan pa t ba w nan kòb sa? Di misye 30 000 dola, ki 30 000 dola w ap pale? Misye di 30 000 dola ameriken menn. Misye di, yeah, misye di Izolan pa t ba w nan kòb sa? M di misye non menn, m pa konn bagay kòb sa non. Misye di, ah, Izolan fòkè mesye. Misye di Izolan pran tout kòb sa pou li bagay. Nan emisyon Izolan t ap fè lòt jou a, l di Clef te ba l yon kòb se avè l li fè studio a. Bon, menm lè e kòb Clef ta ba misye yon kòb pou l fè studio a. Men e nou menm, nèg ki te fè mizik avè l. Avwe m ke kòb sa Clef te bay li pou Izolan te separe a nou avèk mwen menm, Li pa t ba l kòb pou studio. Li pa t ba l kòb pou studio. Misye fè studio a kòb la. M konn anvi fè yon mizik, se peye m peye al fè yon mizik wi. Se peye w peye pou al fè yon mizik? M pa fè l nan studio a non, m peye m al fè l paske lè m mande l yo pa gen tan. Swa Kazino ap travay a lòt gwoup, oubyen pa gen tan pou m ta gen yon chwa pou m ta fè yon solo pou kò m, oubyen yon bagay kèlkonk. E. Sa vle di 30 000 dola ke Wyclef te bay misye a daprè sa Rio Dominique di w, Se Rio Dominique ki di m, se pa mwen non k mansyone l. Se pa mwen non k mansyone l. Rio Dominique, nenpòt moun ki konn Rio la, tag Rio, Rio ap di l te gen randevou avè m ka Aris vrèman nou te chita, li te di m men sa k te pase. Yo, ou gen 30 000 dola ameriken nan men w. Nou 3 fon mizik, mwen menm ou menm Dibras. Bon, menm lè, menm lè ou te kenbe 20 000 dola, ou te bay Dibras 5 000, ou te ban m 5 000. M p ap ba w manti Fredly papa, jounen jodi a la, ti figi nèg pa t ap jan l ye a la tou non. Bon, m pa al wo non avè w. Pase nan epòk sa, se yon pakèt kòb li te ye. Se yon pakèt kòb li t ap ye, pase Fredly, ban m yon bagay. Atis an Ayiti gon bagay ki rele prestans. Si m gon ti machin, li mèt 3000 dola m t achte l. Lè m al nan yon emisyon oubyen m al nan yon entèvyou, On moun t ap anvi rele m pou m vin jwe yon solo wi, pase moun nan t ap ban m kòb tou pou m vin jwe, pase l t ap wè kòmsi gon prestans, gen gaz m ap mete, ti machin mwen fò l lave, fò ti machin mwen fre, fò nèg abiye tou. Ou konprann? Tout sa yo se sont des rêves, misye blo rèv pa m mwen menm. M pa t janm vle pale de yo. Pandan Lewa a ton alèz di poukisa e kounye a Doggy vin pale de yo, men poukisa tou se kounye a misye vin pran yon radyo l ap di w gon ti piti ki Sendomeng ki te konn fè refren pou Zoblòd, men w pa t dwe janm lonmen non m ankò pase mwen menm m te fè kòmsi m bliye bagay sa pase li te fè m mal, lè m pale l dlo konn sot nan je m. Pase m wè m fè twòp bagay epi pou m pa reyalize anyen nan gwoup sa. M gon pakèt fanmi m Dèlma, Fredly, moun sa yo tout sa yo te gen espwa sou mwen. M gon pakèt moun Laplèn ki te gen espwa sou mwen, ki te konn ap di m Doggy papa, aprè 2 zan la Doggy papa, m ap ka pran woulib nan machin ou wi oubyen Doggy papa, m ap ka si m bezwen al nan yon pwogram la w ap ka voye m al bwè ti byè m wi. Ou blo tout rèv moun sa yo pandan w blo rèv pa m nan mwen menm. Ok, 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 ok. Jounen jodi a la pou vin kanpe nan yon sou yon emisyon pou ap vin di misye tout tan l ap joure w. Fredly, m p ap ba w manti Fredly, m pa bloke misye ni sou Facebook, ni sou IG. M pa janm, m toujou wè lè misye ap sou pati pi bon m pral moutre w yon lòt bagay ankò.